Alo, se Soso Kitchen. Jodi a, mwen retounen back. Sa k ap fèt YouTube? Tout fanatik Soso Kitchen yo, m di nou mèsi anpil pou moun ki subscribe, moun ki voye comment, moun ki gade m, thumb up, nou p ap pèdi sa. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Jodi a la, nou pral fè kodenn taso. Li gen anpil, e pa kodenn taso a, se resèt yon zanmi m, e li m fè tou. Li reyèlman bon. Men l gen ti travay ladan. Men si nou swiv videyo a, l ap reyèl, reyèl, reyèlman bon lè nou fè l. Men li pran ti tan. Kodenn taso a, li fèt avèk janm turkey. Kòman se avèk janm turkey li fè l, e m swiv li, mwen fè l tou. Ban m montre nou. E lè n achte turkey a, janm turkey a, e kote n achte l la, make sure pou yo koupe l pou nou. Sa se youn, ou fè li, yo divize l pa 4 pou ou. Ok. Sa se janm nan. E janm turkey a, yo koupe l konsa, yo koupe l konsa. Yo vin divize l pa 4 pou ou. Kwa, lè yo fin divize l pa 4 pou ou, sa w fè, lè w vin lakay ou avè l, pa mete vinèg nan turkey. Vinèg nan turkey fè li twò dry. Ou bezwen turkey ou moisturizer pou li gen bon gou. Pa mete vinèg. Sa e sa m wè mwen menm. Mete ji sitwon. Mete l tranpe avèk sèl, avèk ji sitwon. At least pou 3 zèdtan, 2 zèdtan. Epi koulye la ou pwòpte turkey a, e ou kite li pou lè w ap kuit li. Ok, pou at least kite l repoze pou yon 2 zèdtan oubyen aswè pou demen si Dye ve. Men e konsa pou nou koupe l pou nou jwenn bèl taso turkey a. Ok? Dakò. So koulye la, turkey a prepare, m lave li, mwen mete. Men turkey a, li lave, m chode li, koulye la m pral mete l bouyi. Mete epis nou vle nan turkey nou. So, se manje nou, se manje nou. Manje se yon art li ye, li pa yon syans. Mete sa nou vle. Men fò li gen piman avèk asid. Ok? Koulye la m pral mete l bouyi pou 20 minit. Apre lè l fin bouyi pou m fri l. Ok? Wait, what did you put? I put epis, de epis, I put garlic, I put piman, ten, pèsi, e ji zoranj si. Ok. Hello, koulye la, men turkey a ki fin bouyi. E lè n ap fè manje, make sure nou bay goute manje a pou nou. Si l gen sèl, e si l gen enough sèl, si l gen asid. Koulye la, m ap retire turkey a, epi m pral montre nou sa m pral fè avè l. Hi guys, welcome back to Soso's Kitchen. Today we are making fried turkey and we're going to use turkey legs to do so. So when you go to the butcher, you want to make sure that they take the turkey leg and cut it in four. I'll show that part on the screen again just so you guys can see that. Then when you're cleaning it, you don't want to clean it with vinegar because vinegar dries out the turkey, and turkey is a meat that can easily be dried out. So in order to keep it juicy, what she has learned is when she's like cleaning it, she just use water, lime, and salt. She lets it sit in that mixture for about 2 to 3 hours. If you have time, you can leave it overnight. And then she seasoned it. She says when she seasons her meat, she just want to make sure she used some type of like acid and some type of like pepper. You can season it however you want. Just make sure you have like flavors that complement each other. So once you season it, you're going to then boil it for about half an hour. Then once you're done boiling it, then you're going to go ahead and fry it. After you boil it, but before you fry it, you have to take out the bones, which we're going to show you guys coming up. And that does take a little bit of work. Yeah, that's the only. tough thing about this is that work you have to put in to take out like the veins and the little bones of the turkey legs before you fry it. If you leave the veins and the bones in and then fry it, you don't really get to enjoy the meat fully because you might have a broken bone in there and it's not really as meaty. You can definitely do it, it's just not as enjoyable as if you were to take it out. M ap tire, ou konnen turkey gen venn. Fò w mete yon gan nan men w, se travay sa l genyen. Ou mete yon gan nan men w pou retire tout ti venn yo avan w fri l. Se sa k fè lè w fin fri li, tout moun konprann se vyann kabrit li ye. Se travay sa l genyen ladan pou retire zo yo. Ou konprann? Lè yo fin manje li, yo di, "Oh, manman, can I have some more goat, please? Can I have some more goat?" Lè w lide, se li m kuit koulye la pou w ap bay 12 moun manje, ou fon jan. Retire tout venn yo. Epi pou m al fri li. Ok, koulye la se turkey a sa. Mwen retire tout venn yo ladan. Koulye a m pral fri l, wè. Tout fin sòti. Li pou m wè si l bon. Wi, li bon. Ou konn se ta sa w t ap fè, ou pa sipoze kite l fri sèk sèk sèk. Depi l ba w koulè, ou retire li pou l pa sèk. Ou pa kite turkey e twò sèk. So since it's turkey and it dries out very easily, as soon as you see a color, which should take around 10 minutes, no more than 15, you can remove the turkey because it's all done. That way it's nice and juicy, it keeps all the flavor in, it's not dried out. And of course, once it's all done, she just puts her, I guess you could call her a garnish on top. She just chops up some onions, some green bell peppers, some red bell peppers. The onions are white and red, and some Scotch bonnet pepper, and she let it sit in some vinegar, and then after that, she just tops it off and pours it on. Men taso a, men taso kodenn nan. Koulye la m pral bay fanmi an manje.